Il y a un cheminot, elle est nue, pratiquement. Oui, je me rends à l'école. Et je pense que c'est extrêmement important de souligner que c'est pas un festival de la fête. On célèbre notre dignité, hein, c'est la vie. Mais c'est un festival militant. Voilà. Voilà, mais qu'est-ce qui a motivé en fait le choix de ce texte? Alò, mwen chwazi tèks sa, m jwenn li nan yon libreri, yon ti libreri ki ekri, epi mwen li l epi mwen voye l bay papa. Paske, an fèt, Floyd ap eksplike ke gon nèg ki vyole l, ti timoun, mesye a kwaze avè l nan lari, mesye a mande l. Ou pa an dirèk, ou pa an dirèk, nou pa an dirèk tou, mèt ale. Eskize m, shooting pou l ale. Ya. Souad ap eksplike ke li kwaze yon mesye, li timoun, li kwaze yon mesye, li pa di l vin pale w, li pa jere l. Li poko ouvè bouch manman l sote, li pa menm di manman l ke l vyole, li di mesye a touche l. E se te reyaksyon nenpòt ki manman ayisyèn te ka genyen. Se pou sa ke m chwazi tèks sa. Yon tèks ke m chwazi, paske se kesyonman sa pòz, se bagay ki la, se ke pa gen moun k ap kesyone timoun nan, o sa k fè deyò a, se bon pou nou, yo kale timoun nan. Men yo pa kesyone agresyon an sou timoun. Se ke, et elle pose la question, men, ki sa k pase nan lavi granmoun yo pou lè yo agrese yon jèn timoun, pou yo pa poze pwoblèm agresè a, adilt la, menm pa agresè, yon adilt. Pa gen granmoun ki mò, wè sa m vle di ke, et j'ai trouvé ça particulier et triste aussi dans la culture nou la, ki egzakteman menm figi yo. Et je me suis dit, bon, sa enteresan. Tèks sa gen 1 an nan men papa. M di papa, voici un texte. M di papa, et a suivi des cours de théâtre aussi, donc elle a porté ce texte. Paske se yon tèks ki pale de yon pwoblèm kadejak, se yon bagay ki trennen, yon tèks ki m analize, c'était important de le souligner dans ce soir. Alò, pou n fini, m ta renmen konnen ki atant ou pa rapò avèk yon espektak konsa ki jwe kanmenm nan yon sèk fème, e pa rapò avèk kantite moun deyò a ki ap sibi vyolans, e ki atant ou pou lòt moun sa yo, kisa w ka pwopoze a lòt medam sa yo k ap sibi menm sò a? Mwen menm, an vrè, m santi mwen pa espektak, paske se yon pèfòmans. Pèfòmans. M santi mwen pa espektak, mwen jis vle ke kolektivman sosyete a dakò ke se yon krim li ye. E pa gen ladan l. Sosyete a an jeneral, kit li fanm, kit li gason, ke yo aksepte ke se yon krim, e sitou pou nou pa pè sere. Pa sere bouton, pa sere bouton, pa sere bouton, pa sere bouton. Gon bezwen jistis, men gon yon jistis, sa vle di ke andeyò de tribinal, de arete de polisye, sosyete a ka pini moun yo. Moun yo fè bagay yo, yo nan figi w, moun yo alèz, yo pa pini. E yon agresyon se krim, yon vyòl, yon krim.